Oh mezanmi gade jan Sandra mechan pou sèl wi lap tann pwazon sa li renmen mari sè a sa vle di sil tiye sè a lap gen nèg la pou kont li wè kòmanl mechan ann gade video avèm jiska la fen poun wè sak pral rive nan video sa. Bon ou poko janm konn anyen sak plis deranje manzè a se paskel konnen mesye dam yo gon konstriksyon yap fè la sa deranjel anpil li wè se pat sè a ki ta pou genyen kay sa se li menm ki ta pou genyenl bon sa fè li fè bagay la plis avèk yon raj a vle di Manzè pa dwe ap viv, se li menm ki pou gen bagay sa yo. Lap di kèt mwen menm ki la m gran sè, m poko ka gon nèg ki okipe m ki pou ap fè kay pou mwen, epi ou menm ki vini dèyè m nan la ou gentan ap fè kay, sa pa ka fèt devan zye m nan la map elimine w, epi mwen menm map gen nèg la pou kont mwen. On bèl fanm tankou m byen kanpe, m byen kare, epi m pa ka gon nèg. Se sak fè zanmi m konseye w gen bagay wap fè, pa eksplike pèsòn. Menm manman w si l posib, pa eksplike l pase gen moun ki ka ap pote jalouzi pou sa ke wap fè a ou pa janm konnen, epi pandan l pi bon zanmi w. Epi ti sè a tèlman renmen l, Ti sè a pa janm konnen ki sak nan kè l. L ap fè konplo pou l tiye ti sè a, ti sè a pa janm konnen sa. Epi pandansetan l fin prepare ji an la, li pwoche tèt li pou l wè si l wè l ap vini. Epi se lè sa li rele l. Cheri, Queen, m pale w silvouplè. Nou kapab wè inosan an vini byen. Men, li di ki chans, jodi a w achte ji w kite pou mwen, kòm dabitid m pa konn wè w ap fè l. Li di, O, mwen k pa konn achte ji pou ou an, mwen k pa konn ba w anyen an. Dèfwa nou menm lòm nou mechan avèk moun ki fè nou byen. Nou mechan avèk moun ki toujou la pou pwoteje nou, men nou pa rann kont sa. Gade kòman l ap bat pou l mete ji a nan bouch lòt la pou l gentan fini avè l byen rapid. Men bon chans pou ti sè a, telefòn li sone, chèf travay li rele l. Li di, a cheri kòb ou a tonbe wi, sa k pase, w ap vin pran l? Gade l nève, li fè figi l di, li di kèt, ki moun ki vin gate aksyon m nan la? Kèt li santi si l te ka manje moun sa l t ap manje l. Sa a se papa de medam yo. Li rele Pè Egzo. Papa Sandra, papa Queenie. Men, li plis renmen Sandra pase Queenie. Nenpòt sa Sandra ta fè, li kanpe avè l. Sa vle di, kit li t antò, li pa t antò, avèk Sandra li kanpe. Li pa vle wè Queenie ak Queenie sere ti kòb li anndan an, yo pran l, li pa ka pale. Sa vle di, nenpòt sa yo fè l, fòk li aksepte. Epi, menm lè l te gen rezon, li toujou pase anba. Se lè sa l ap pale, li di, Kèt, m pa konprann semèn nan menm non. Pase m pa wè kote Queenie mete lajan l, mande l li pa fè lajan. Gen lè gon nèg k ap manje lajan l nan men l. Gen lè fwa sa m ap resi fout li deyò. M p ap ka konsève l nan kay la la ni menm pou yon segond ankò. M ap tann lè m rive lakay la, m pral mande l kot lajan travay li fè a. Paske gen 2 mwa, m ap chache lajan, m ap fouye valiz li, m pa ka jwenn yon goud nan lajan l ap fè yo. E l ap travay chak jou. Kisa l fè avèk kòb li? Li pa achte anyen met nan kay la. Se wè l wè manje, se wè l wè tout bagay. Li pa achte anyen met nan kay la. Alò, fò m konnen kisa l ap fè avèk lajan l. Si l pa ka ban mwen kòb l ap fè yo, fò l mete l deyò. M p ap ka konsève l nan kay la ankò. E m gen Sandra, fòk Sandra ale lekòl. Se sou kòb Queenie an pou l sòti pou l al lekòl. Se sa k fè m ap di w ou menm jounen jodi a k ap gade videyo sa a, pran pasyans, sa p ap ret konsa. Bondye gen pou l chanje lavi w. Men, Sandra gen pitit nan kay la. Se sou kont Queenie l ye. Li pa janm wè sa. Epi li pa pè Bondye ankò, se mari Queenie l renmen ankò. Gade, gade, gade ki sa k pral rive la. Wè ji l te prepare pou Queenie an, se pitit fi l la k pran ladan l ankò. Se sa k fè, lè w ap fè mal, prepare w, yon jou gen pou kriye san. Ebyen, men ni papa. Demwazèl la ap enjoy li, l ap bwè ji. Men li pa janm konnen ki konsekans ki genyen dèyè sa. L ap bwè, li di, O, manmi cheri, e kote w fè bon ji sa ou kite pou mwen la? E sa l ap di? Kè l kontan, paske li gentan konnen se manman l ki kite l pou li. Epi pòdyab, li inosan, li pa konnen. Nou kapab wè, Sandra pran yon gwo kou la. Kou l pa ta janm imajine. Ebyen, gon bagay ki di w, lè w ap fè mal, se mal w ap jwenn kòm rekonpans. Ebyen, li te parèt sou pitit fi a, li te sezi, li di, O! Sa sa ye la? Yo te ba w ji? W al fouye zong ou ladan l lan? Kòman w fè soumoun konsa? En? Èske yo te ba ou l? Kiyès ki ba w abitid sa? Se lè sa a tifi a t ap di, Bon manmi, m wè ji a sou tab la, m panse se pou mwen w te kite l. Mwen pran l. Li di, Konbyen fwa m konn ba w ji konsa? M pa konn rele w, lè m ap ba w ji m pa konn rele w pou m ba ou l? W al fouye zong ou ladan l w al pran l lan. Soumoun. Èske w konn ki ji l ye? Èske w konn ki sa l ye? Gade! Gon lèt anndan, al bwè l tande. Nan friz lan. Al debouche l pou w bwè l. Se lè sa l ap di, Bon manmi, poukisa m bwè lèt lan? Li di ebyen oke, lèt la anndan pa bwè l, w ap konn sa k ap rive w tande soumoun. Se lè sa vant ti pitit la te gentan ap fè l mal, men li pa konprann poukisa manman ap di l al bwè lèt lan. Men manman an te nève anpil, li di wè sa deranje m anpil. Se pou m te fout kite l mouri wi. Yon bagay m gentan fin byen planifye konsa, rizib la fè m pèdi kou a wi. M pa ka jwe ankò non. M pa konn jwe. Tankou lè w mate boul la. Li mate 2 fwa oubyen 3 fwa, sa rele dòbèl. Tankou lè w ap bat li ankò, ou kouri. Ou sipoze fè 2 pa, men lè w fè 3 pa, sa rele wòkin. Apre lè w vole, lè yon nèg ba w pas. Epi tou, fò w bay pas, ou pa sipoze gentan tire, fò w bay pas. Depi yo ba w tchèk la, fò w bay pas. Ah monchè, bagay foutbòl pi bon monchè. Foutbòl la yo met boul la atè, m choute l m bon. Tout sa m fè m bon. Ah ou konnen pwoblèm ak frape boul la, frape boul la m gen frè m. Pa kapab, m ka choute pi byen menn. Ou konnen yon bèl jwèt li ye menn. A gen la mesye, a gen la n ap pale anpil la. Sak pase? Misye bat ou sa bat misye? Misye pa konn jwe monchè, ou konnen w mèt li ye men. Li pa konprann jwèt la. Se pa vre mesye. Bon, pandan m ap parèt la mwen n ap fè diskisyon an. Pè Egzo te kontinye ap pale, li di, ou wè travay li ladan l lan, m pral fè yo kanpe travay li ladan l lan pou yo ba l Sandra li. Pase lè Sandra gen kòb, m pa razè, m toujou gen kòb nan men m. Li toujou bon avè m. M pa kwè Queenie se pitit mwen li ye non, m pa kwè menm. Pase jan Sandra ye avè m nan, pa gen anyen k pou li. Tout sa l gen se pou mwen. E mwen menm tou, tout sa m gen se pou li. Se sa k fè tout sa m gen m pral mete yo sou non Sandra. Anvan m mouri, pou pa gen diskisyon antre yo, m kite tout afè m, tout sa m gen, m ap kite tout sou non Sandra nèt. Pou Queenie pa vin panse ke l se pitit mwen, li pral vin reklame sa m genyen. Epi tou, m tande Queenie t ap di l gon kòb nan men Janèt. M pral fè l al pran kòb la nan men Janèt, paske m pral fè Sandra pati avèk kòb Queenie gen nan men Janèt la. Epi m ap veye pou l ta vin pale avè m de afè kòb sa pou m fè l konnen jòj. Epi granmoun ayisyen mwen yo, konsèy m ap pote pou nou, pa maltrete yon pitit ou genyen paske w pa renmen l. Paske demen si Dye vle ou pa konnen kiyès k ap retire w kote w ye a. Petèt se sa ke w pa t renmen an, se li menm ki ka retire w kote w te ye a. Sa ka rive, ou ka gen yon timoun ou renmen youn plis ke lòt. Men, sa w pa renmen an pa maltrete l, pa fè l santi ke plas li pa la, pa fè l santi ke ou pa paran l, paske se ou k fè l, se ou l konnen. Pa maltrete l, pa fè l santi ke nivo l pa menm avèk nivo lòt lan, paske yo tout se pitit ou, tout se san w. Ebyen Queenie te fin pale nan telefòn, li te retounen avèk yon kè kontan l pral bwè ji. Lè li vini, li jwenn Sandra byen move, byen boude, prèske pete. Li di, Sandra, sa w genyen la a? M pa konprann ou, poukisa w fache konsa? Kot ji w te kite pou mwen an? Li pran lòt po a, li di, kot ji w te kite pou mwen an? Epi li pran po a pou l pran ti ji. Sandra rache l nan men l. Li manke kase zong tifi a. Li di, gade, wè rès ji sa m kite la? Pa manyen l, fè kòmsi w pa wè l. Menm gade epi ke w gade l. Soumoun. M pa t ap ba w ji la depi talè a, si w te vle ou pa t ap tou pran l pou w te bwè l. Si w te vle ou pa t ap tou pran l pou w te vide l nan gagann ou. Kounye a la Queenie di, Ey Sandra, sa m gen avè w? Sa m fè w? M pa konprann ou. Sa fè plizyè tan m wè avè m konsa nan kay la tankou s on moun ki fè w yon bagay. M pa konprann. Dayè cheri, se sè m ou ye. M pa renmen jan w ap viv avè m nan. An pasan, mèt travay la te rele m wi. Chèk mwen an tonbe m pral dèyè l demen. M ap ba w ti kòb tande, m ap ba w 5 dola nan lajan an. Se lè sa a Sandra te pran lwa l, li te gade l anba pou moute li pran lwa. Li di, M di w m pa ka fè lajan, w ap vin ban m 5 dola. Sa m fè a 5 dola? M ta di w kote pou w mete l wi. Men m bre l pou ou. Sandra te vrèman fache pi mal. Li te tou, li di, wè, genlè pito m sòti la, paske mwen si m kanpe la m kontinye pale avèk ou, m ka fè sa pou m pa t fè. Kite m kite m kite w chita la m ale tande. Se lè sa a Queenie te di, Franchman m pa konprann sa k ap pase nan kay sa konsa. Papa m kont mwen, Sandra kont mwen. M pa konnen kisa m fè m ap peye. A, genlè m ap sòti nan kay sa wi. M genlè ap sòti. M genlè p ap menm tann kay mwen an fini. M genlè m ap oblije kite kay sa. Paske m pa alèz menm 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 nan kay sa. M pa konnen kisa m fè. Poukisa yo genyen m konsa? Poukisa y ap maltrete m konsa nan kay lan? Mesye, nou pa lapli ap tonbe. La, nou ka poze nou nan pou nou pale kounye a. Ya sal men. Non, ou konnen ti jwèt sa m pa konnen lè a kòm e ou menm konnen. Yo, li pa pale avè w papa. Tande sa n ap fè menm, n ap deplase nou. Sa n ap regle a. Misye m pa kwè misye ap tande m non. Ou konnen bagay ou te pale avè m nan frè. Bagay demwazèl la. Alèz. Bon, sa k jere menm? Monchè, manzè ti renmen w anpil wi frè. Oh, ou pa fè manzè vin kote m frè m. Non, ou pa patnè ankò monchè. Poko. Tande sa m di w la. Si wè m jere mal sa pou ou frè. Ebyen bon e frè m ou ye monchè, e frè m ou ye. Pa bliye abòne pou jwenn rès videyo yo paske videyo sa vrèman enpòtan pou ou pou gade l avèk fanmi w. Mèsi paske w pran tan pou gade l jiska lafen.